M ap fè ti videyo sa pou m ka pale ansanm ake nou. M twouve sa etranj, aktyèlman la m retwouve m nan Bronx. Nan dènye resansman ki te fèt sou Bronx ane 2022 a, genyen 1.443 milyon abitan ladan l. Tande sa m di, genyen 1.443 milyon moun k ap viv nan Bronx. Genyen anpil Afriken la, anpil Spanish, e gen anpil Ayisyen. Ou pa konnen, menm si w vire Bronx tèt anba, kèlkeswa kote w pase ladan l, ou p ap janm jwenn yon restoran ayisyen. Yon bagay ou pa ta panse. Bon, isi a gen tout kalite restoran. Genyen afriken, genyen Spanish, gen restoran ameriken, gen restoran chinwa. M twouve li vrèman biza pou Ayisyen li menm. Se kote ki genyen mas Ayisyen pou yo fè biznis sa yo. Pandansetan, men yon popilasyon la bò isi a la ki vyèj, ou pa fouti jwenn yon grenn restoran ayisyen pou achte yon manje ayisyen. Nan Bronx. Bronx, New York. Se la mwen ye la kounye a la. Se nan yon restoran afriken. M ap tou pwofite achte yon ti manje. Li rele Le Dakar. Se West Afriken. Sande m ap antre la m wè sa ki gen anndan l. Mèt a restoran pa konnen non. Rete konekte. Gen anpil bagay nan meni an la. Yo gon bèl ti meni, ou ka pran sa w al lage lakay ou si w vle. Pou pri yo, daprè sa m ap kontwole nan pri yo, pri yo pa chè menm non. Manje ki pi chè la vann 22 dola. Men li. Manje ki pi chè la vann 22 dola, men li. I think I'm ready. You ready? Yes. Ready? Yeah? Yes, I'm gonna try the saka saka. Saka saka, where? And then You want saka saka? Saka saka, and then I would take one aloko. Aloko, yeah. And then potato. Potato. Oh, no, today. Oh, not today? We don't have it today, yeah. Ah, okay. The potato gratin, yeah. Potato gratin. Which one can you recommend me? You, like, depending what you like, we have grilled fish, onion on the top, and bell pepper. Is that the same here? Yeah, it's this one, grilled fish. Where is it? Grilled fish for 18. And it's coming with a side of aloko or attiéké, salad, or vermicelle, or couscous. Oh, it will come with everything? Yeah. Okay, let's For the 18. For the 18? Okay, that's good. Okay. Sounds good. Let's try it. So one saka saka and one fish, grilled fish, aloko. No, no, I would do one, just one. And then if Oh, okay. So you're gonna take the grilled fish though. Yeah, the grilled fish, because that sounds a lot. Okay. No? No, no, I thought you're taking two different because the saka saka is in lunch. It's a lunch. Yeah, it's rice and sauce. Okay. It's like, how they call, potato leaf. Potato, okay. Sauce, yeah. With the oil, palm oil and stuff. Okay, okay. And then the other one you said This is for dinner. It's the grilled fish with Okay. So it's up to you. Oh, the lunch is not this. It's not really big thing. Just like a small amount. Like them. And the sauce is here. Okay, that's for the saka saka. Yeah. Okay. I just don't want to have too much. I just No, it's not too much. You can take the lunch. Take the saka saka. Huh? Take the saka saka. It's good. It's good? Yeah. Okay. Trust me, it's good. What kind of meat come with it? Lamb. Oh, the lamb. Yeah. Okay, it's very good, right? Mm-hmm. Okay, and then you said the one you will recommend me, that's the one most popular here or not? No, the DB is much popular. Which one is the DB? The grilled chop, lamb chop. That's the one more popular. Mezanmi, men kòman istwa te kòmanse. M t ap anmède kò m sou Google la epi m make African food near me. Kidonk, Manje afriken ki pre m nan la. M wè yon pakèt bann restoran. Kounye a m te wè Le Dakar, m klike sou li kòm dabitid, men tcheke pou m wè kisa yo genyen nan makouti a yo. M wè manje yo bèl, anpil reviews, lè m gade yo fè 5 star. M di bon, si moun yo gen 5 etwal, fò m gade byen kisa sa vle di. Epi mwen t ale nan restoran an e gade, men m wè kòmantè yo, yo te bèl wi, anpil bon kòmantè. N a prale nan videyo a. M ap ret tann manje a. M gentan nan 10 minit yo la, m pa konn konbyen tan m ap pran toujou. Yo ban m kat pou la pwochèn fwa lè m ap vini pou m pa fè tan konsa, m a rele pito. M ap mete kat la nan videyo a pou nou, pou nou ka wè moun an yo. Yeah, m fin a manje a. Finalman m jwenn manje a. M fè yon ti tan anndan. Ti chita. Si m te konnen pou m te rele avan, m t ap rele. Men, kòm m pa te konnen se chache m ap chache. Chache zen nan kalalou, m jwenn yon zen wi. N ap gade. N ap gade sa ki ladan, kòman li ye. Èske li bon? Moun anm yo, mèsi anpil pou konfyans nou fè travay k ap fèt la. E pa bliye swiv chanèl la, pataje l ansanm avèk zanmi nou. Epi aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè m poste yon videyo, pou pa pèdi l, pou ka toujou genyen li. Epi mèsi ankò pou tout moun k ap swiv nou. Epi kontinye, mezanmi, ann nou grandi chanèl la pou li rive 10 K. Se objektif la sa. Ede m avanse, ann nou pwogrese, m ap toujou vin avèk lòt restoran pou nou. E gen anpil restoran, m ap vin avèk tout chwa yo, konsa nou menm n ap genyen plis varyete pou lè nou prale nan lòt restoran. Ann nou kontinye nan videyo a. Men manje a mon ami yo, sa gen saka saka ak pwason boukannen. Pou prezantasyon men kòman ye. Men pwason an. Ooh, bèl seri nèt. Apre goute pwason an. Nou mete yon ti asid sou li. Yes. N ap goute ti pikliz sa. An nou di sa, sa son pikliz li ye pou yo. M bay 5.5. Li pa fin twò mal non. Gon ti asid ladan ki bon. M pran gou moustad. Yeah. Fè ake zonyon. Piman dous. Yo rache ti tomat ladan ake piman. Li bon. N ap goute pwason an. Waw! Pwason sa byen kwit. Li gen bon disèl ladan li, bon ti piman, bon asid. Melanj lan byen fèt, byen balanse. Pwason sa, li fè 10 sou 10. Bèy serye nèt. Ooh, bèy serye nèt. Mezanmi! M konseye tout Ayisyen vin manje pwason sa bò isi a. Epi ou pran ti gou boukannen ladan tou. Bon lòt plat la ankò la wi. Ki plat sa ye Bondye? Diri pi rèd. Ah, genlè pwason an, pwason genlè ak diri a vini. Saka saka. Te kòmanse goute ladan wi, li dou. Yo melanje ak lam. Vyann mouton epi vyann poul ladan. Men, m pa konn si moun sa yo pa ban m manti. Yo di m sa se fèy manyòk, mon ami yo. Pou fèy manyòk dou konsa. That's crazy. Bagay sa pa senp non. Fèy manyòk pa ka dous konsa. Ti diri blan. Teksti ki gen ladan l lan se kòmsi. ou t ap manje lalo. Ok? Li gen bon epis ladan l, bon ti piman. Tout gou yo byen melanje. Li gen bon disèl, ou pa menm pran fòs sèl ki ladan l lan. Byen balanse, bèl serye nèt. Manje sa, li fè 8.5. M pa vle ofanse kominote m nan, e m p ap ofanse kominote a. Men, m abitye konn manje pwason. Men manje yon pwason nan gou sa, espesyalman pwason boukannen nan Etazini, m poko jwenn li non. M poko jwenn li non, mezanmi. M wè sa k fè moun sa yo gen 5 etwal la. Pwason an byen netwaye. Ou pa jwenn okenn kal sou li. Epi w ap manje pwason an, ou pran gou boukannen an, melanje ak epis yo ladan l. 10 out of 10. Pwason gon epis ladan l ki anraje. An konklizyon, manje Le Dakar moun anm yo, se yon manje de kalite, bon kalite. Èske se yon manje ayisyen ap vin manje? Èske se yon manje ayisyen ap ka manje? Yes, w ap ka manje l. Plas la, li pwòp, yo gen lokal, yo gen espas. E sa ki bèl nan yo, yo pa vrèman chè pa rapò a manje restoran ayisyen yo ap vann yo, yo pa vrèman chè. Si w ta di kèt manje sa yo pral pi chè ke manje ayisyen yo, non, yo prè, jan nou di, m jwenn moun sa yo, pri yo an pi abòdab toujou, nan fason ke yo bay kantite, nou wè pil manje nou, yo ban mwen la, yon gwo tonton pwason, e avèk yon gwo plat diri, epi lòt sesi, lòt sela, se youn 18 dola, youn 16 dola, anpil manje, m pa menm ka fin, pou nou pa di, m konnen nou gen move mès, pou nou pa di m manje tout manje a, men rès manje a la, tande, men li. M konnen nou. Yes, manje a bon, gen bon epis, anpil savè nan bouch ou, e w ap manje manje a, i di w manje, w ap manje, i di w manje. Ok, si w ap chache gou kreyòl ayisyen genyen an, an nou di manje sa a se yon similè. Manje sa trè rapwoche de savè manje kreyòl ayisyen. Trè, trè, trè rapwoche. M tou mete nou sou men nou. Manje, si w pa vle ale nan restoran ayisyen, ou ka vini la ou frè mwen ou pran sa. W ap byen manje, savè yo vrèman, li gen anpil savè, savè yo vrèman gou a degiste. W ap manje, i di w manje, i di w manje, i manje, i manje, i manje ankò. Yo fè yon bagay yo rele saka, e saka, kòman saka saka? Ake, yo fè ake fèy, mezanmi fèy manyòk. M pa te janm konnen se fèy manyòk te ka fè legim. Yo di liv kasava. Liv kasava, kasava se manyòk. Nou se sa yo rele manyòk la. Se avèk fèy yo di m yo fè l la wi, jan m wè, jan m tande a. Antouka, chache, fè rechèch sou li, na di m, na mete nan kòmantè a pou mwen. M vrèman satisfè. Yes. Nou konprann pou ki rezon yo gen 5 etwal la. W ap gade nan lis lan la, ou pa jwenn okenn moun bay move reviews sou yo. E se pa paske yo pa fè non, men jiskaprezan yo gen bon estanda, m renmen sa anndan an pwòp, yo pa vann chè, epi yo gen customer service. Ou ka vini la ake boubout w, yo gen espas, yon bèl ti kote, i fre, gen parking nan zòn nan. Ou ka pake machin ou, w ap peye yon 2 dola, ou pake machin ou, ok? Epi, se sa. Manje sa pou mwen jodi an. Sa se opinyon pa m. Sa se opinyon pèsonèl an. Manje sa, li fè 10 sou 10. Bon bagay. Pa bliye, mèt a restoran pa te konnen, m ap vin avèk lòt restoran pou nou, moun anm yo. Kenbe la. Nan bouk, i fout dou. Bye.